Voilà pourquoi le secteur démocratique et populaire réitère son attachement au choix de Maître Mécène Jean-Louis, au choix de ce magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation pour diriger la transition de rupture. Et à celles et ceux qui étaient comme nous autres du secteur démocratique et populaire, impliqués dans ce choix, dans le choix de Maître Joseph Mécène Jean-Louis, nous voulons leur dire, attention, on ne fait pas de politique de cette manière. On ne fait pas de politique de cette manière. Écoutez, il ne faut jamais en politique échanger ses convictions en échange d'avantages personnels. Mwen panse ke sou kesyon OEA a, gen de moun ki te fè prezans fizik, gen moun ki fè prezans pa ekri, virtyèl, pa ekri. Donk, sektè demokratik la, li voye di egzakteman sa l te vle di a, ebyen, DIRPOD deplase al di sa l te vle di. Mwen reprann pou ou repons lan. Mwen di w, a envitasyon OEA a, gen de gwoup ki reponn de fason prezansyèl, yo t al di sa yo vle di a, gen de moun se de fason virtyèl, yo voye yon repons pa ekri. Politik. Nou pa ka leve yon maten, kòk la poko chante yon fwa pou n gentan bliye nou te chwazi Joseph Mécène Jean-Louis. Voilà pourquoi le secteur démocratique et populaire réitère son attachement au choix de Maître Mécène Jean-Louis, au choix de ce magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation pour diriger la transition de rupture. Et à celles et ceux qui étaient comme nous autres du secteur démocratique et populaire, impliqués dans ce choix, dans le choix de Maître Joseph Mécène Jean-Louis, nous voulons leur dire, attention, on ne fait pas de politique de cette manière. On ne fait pas de politique de cette manière. Écoutez, il ne faut jamais en politique échanger ses convictions en échange d'avantages personnels. Mwen panse ke sou kesyon OEA a, gen de moun ki te fè prezans fizik, gen moun ki fè prezans pa ekri, virtyèl, pa ekri. Donk, sektè demokratik la, li voye di egzakteman sa l te vle di a, ebyen, DIRPOD deplase al di sa l te vle di. Mwen reprann pou ou repons lan. Mwen di w, a envitasyon OEA a, gen de gwoup ki reponn de fason prezansyèl, yo t al di sa yo vle di a, gen de moun se de fason virtyèl, yo voye yon repons pa ekri.